kisa Facebook lage biznis mizik la. Kounye a Natacha fanm blad, fanm iglou. Natacha pral soti mizik. Kounye a tout moun ap sipòte oh wi Natacha. Kounye a pou wè tout fatra kap lage Natacha, vye DJ Dodo animatè sal ki pa janm pwòp kap poste Natacha, nèg yo ap kòmsi Natacha gon bagay li pral regle nan biznis lan. Kounye a pou Natacha, pou Natacha pa anyen. Pou Natacha deklare l pral soti mizik. Epi lèzòm kanpe, nou kòmsi nou pa leve kanpe. Se la moutre w, se la moutre w se yon peyi k fini, nou fini nan tout sans. Kounye a pou Natacha deklare, Natacha pa pè l pa krent, Natacha pral soti mizik. Si w gen foli, se ou k gen foli. Ah, ah, m kite dosye sa a, m kite dosye sa a. Dieu tchouli son malere k ap dòmi nan basement kabann. Dlo anvayi l, m kite dosye sa a. Kounye a pou Natacha, kounye a pou Natacha chwazi. Kounye a pou Natacha chwazi al soti mizik epi lèzòm nan ap bat bravo pou Natacha. Kounye a yn nouvèl ki vin jwenn mwen, se Arly wi kap sikwe ti mizik pou Natacha. Maestro Arly tèt anba wi. Kounye a m tap mande èske nèg Mami dejwe Maestro Arly. Nèg Mami dejwe Arly Larivière paske pou Arly Larivière nan sikwe ti mizik pou Natacha. Pou Arly Larivière, gwo Arly Larivière, gwo maestro, pou Arly nan sikwe ti mizik pou Natacha tèt anba, fanm blad, yon fanm pengwen, pou Natacha panse, pou pwomotè ka bouk li vre. Pwomotè ka bouk Natacha vre. Paske sa kap pase la mesye? Kòmsi èske nap fini nan peyi a? Èske kòmsi politik nou fini, mizik nou fini, tout bagay fini? Se sèl oryè cho nou rete wi. Se sèl cho sa nou rete. Se sèl oryè cho nou rete wi. Koute mesye, pou biznis serye, kote moun kap chante ki chaje talan, yo imilye yo, Queen B mouri wi. Mezanmi Queen B wi chaje talan konn chante, sa kwè nan fanm twòp li menm, e nan fanm li kwè. Bon, on vye bagay ou genyen, chaje vye zèb ladann, bay kraze w. Vye Queen B la, yo imilye Queen B wi. Queen B fini, Queen B konn chante ke tout fanm nèg kap chante la yo. Yo imilye Queen B wi. Poukisa se li fè stil, lap fè grimas e nan gason l kwè. Li pa kwè nan gason nan fanm li kwè. Anben ou fèk kare kanni. Ou gon vye bagay, bay kraze w. Anben ou bay de kraze. Yo pap ka kraze w toutan. Yo ka fè w de twa kraze, yo fin kraze w. Bay nèg yo fè de twa kraze. Ou wè Darline Desca, yo fin ba l de twa kraze, yo fin avè l. Bay fon de twa kraze, bay kraze l ye. E kounye a mesye? Kounye a la mesye, yon peyi fini. Kounye a pou Natacha rantre nan studio, Natacha ap chante. Natacha ap chante kareman. Kounye a se Donald wi. Se Donald ki mete n nan pwoblèm sa Natacha wi. Se Donald wi pou n, si n te ka jwenn Donald kote misye pou n bat misye. Se Donald ki mete n nan pwoblèm sa Natacha wi. Si Donald pat kite Natacha, pa tap gen tout pwoblèm sa non. Se Donald ki mete n nan pwoblèm sa mesye. Se Donald ki lage n nan pwoblèm, nan pwoblèm nou ye la. Pou Natacha pa pè l pa krent, Natacha pral soti mizik. E pa de video k soti la non. E pa de video k soti la. Kounye a Natacha, Natacha chwazi l pral soti mizik. Nan ki biznis, ki bò, ki kote. Mwen m la m wè. M ap kòmsi m ap wè si Ayisyen p ap di anyen. M ap kòmsi m ap wè si peyi sa, si peyi a fini vre, m ap wè si yo p ap di anyen avèk Natacha ki pral soti albòm, ki pral soti mizik, m ap wè si Ayisyen, si Ayisyen se chyen vre. M ap wè si Ayisyen p ap di anyen. Clifford Chancy Ala kounye a, nou kounye a la nou pran Blondedy. Nou pran Blondedy k ap kriye pou gason. Pa gen pwoblèm nou pran vye granmoun sa. Kounye a nou pran vye Florence tete plat. Kounye a nou pran Florence, kounye a nou pran Blondedy, kounye a la, kounye a la nou pral pran Natacha. Nou pran Shassy. Shassy te mache plas ak granmoun. Kounye a la nou pran Shassy. Shassy san bounda, bounda piskèt, k ap mache plas ak granmoun. Alè kounye a la nou gen Shassy, nou gen Blondedy, nou gen Florence. Nan mesye, kraze l nou fini.